Yo. Depi lè ou pa janm vin la. Bon, bon. Depi lè. Depi. Ou k ap fè manje sa? Wi. Depi lè m malad la la, depi lè m malad la la, m pa janm wè w. Nou pran bato pou nou de. Mesye chen an pa la, mande Miguel ba w. Bòs Alex! Ake la? Anfòm wi baz. Ake la koulè? Anfòm? Bezwen w la men. Depi lè a m pa janm wè w. M t ap tann ou fin geri, ou fin bon wi. Li fè w mal toujou la? M ko fin bon nèt, ou pa wè nan swen m ye? Nan swen? Ou pa wè nan swen m ye la, e ti manje m ap prepare la. Sè w la k ap fè sa oubyen ou menm? Mwen menm. E pa mwen k ap fè l? Tou ba w baz nèt. Non, mèt kite l, mèt kite l. Li cho, mèt kite l. Mèt kite l. Kounya la ki mirak la ou pase wè m la? Ou wè m, ou wè m pa wè m desann anba? Ou wè m jan m desann anba? M p ap fè anyen, m p ap fè anyen. M p ap fè anyen, m gon ti tan enpav. M pase wè w. An, e lè w gentan enpav, depi lè nou fin bat nèg la ansanm. E lè w gentan enpav ou tcheke m? Non, m pa gen, e pa lè m gentan enpav non. Ou konnen m gen yon pakèt bagay lè fini. Ou konnen m vin gen lòt street m ap fè. Kounya la m plis pase tan m al wè, nan al wè, al kay frè m nan. Fè m gon ijans la men. M ap ka rantre machin ankò men. M pa konnen, kòm yo di m ou renmen, ou renmen achte machin yo, ou rebrase yo men. M pa konnen si w enterese men m t ap pase sa wi. Ou konn machin nan an pàn, pri l te ka vann nan, li p ap ka vann pri sa. Non monchè, machin, menm lè machin nan an pàn, li gen pri l, lè machin nan an mach, li gen pri l, sa vle di menm. Se mande m mande w èske w ap pran l menm, kòmsi pou m ka konnen menm. M ap toujou gen yon rabè, m ap toujou ka fè pou ou sou machin nan menm. Gade l pou w wè, wè tout bagay oke, e sèl tèt silenn nan an pàn menm. Sa vle di m pa konnen menm si w enterese menm. M pa konn sa w panse menm. Konbyen w ap lage l menm? Fò w konn machin sa yo nan 6500. 6500, 7000. Sa vle di la, depi w ban m 5000 dola pou li la, m ap lage l nan men w. M prèske ba. Kounya la, ou alèz afè w la nèt wi. M prèske. Li ba w manyen zam nan? Li gentan ba w manyen zam? Epi mwen menm ki pral manyen zam nan kòk. Enben si m te, si e te frè m li te ye, moun sa t ap ka leve men sou mwen? Si m al manyen zam nan. Moun sa t ap ka leve men sou mwen. Nan lè m avèk baton an, si a yon zam ye, m pa gentan touye l? M pa t ap gentan touye ti nèg do plim nan? Mwen menm, mwen menm, si mwen menm la, m pa tou fè frè m nan pou prete m zam nan nèt. Jou yo pran w, jou yo pran w, jou yo pran w, w ap tou mouri wi. Ou pa wè sa, ou pa wè sa yo fè m? Kounya la, ou pa wè la jiskaprezan la, la yo done, la yo bagay. Yo pa pran m mwen menm tak pepe, m ra. M ra epi m gen bwa dè bannann mwen kounya. Yo pa pran m. Kounya la. A kiyès ou vin la? Mwen? A kiyès ou vin la? Pou kò m mache. Enben lè w mache pou kò w la, ou konn ki bò l ap pran w? Mwen menm se pa nan mache pou kò m li te kwaze m kote l te kwaze m nan. Bay m bezwen kòb la m pap la men. Tout kòb sa djaz. Se pa fè sa monchè, ou wè ki machin li ye. Ou wè se machin, yon machin tou nèf li ye menn. Wi men machin nan. Non, se sèl pwoblèm tèt silenn nan li gen wi baz. Aprè sa li pa gen lòt pwoblèm non menn. Men menn. Li pa gen tout kòb sa monchè. Ah. Men pale avè m baz. Pale avè m, di m sa w panse. Èske w ap bay li pou 3000? Oh, a 3000 dola pa bon baz. 3000 dola pa bon. Ah monchè, machin nan pann li menm, m pral depanse, tèt silenn byen chè menm, m pral depanse, sak di. M konnen baz, m konnen e sak fè m mande w, e sak fè m di w ban m 5000 dola a menm. Omwen si w ban m 4500 dola m ap ba w li. Li pap bon. M ap ba w 3200. Ah monchè baz, 3200 menm. Pa fè sa monchè. Machin nan pann li ye. Pa fè sa baz. Si w annik met tèt silenn nan, tèt silenn nan ka nan 5000 dola, w fin met tèt silenn nan. Se yon machin w ap vann 6000 dola alèz wi menn. Menm ki kisa? Se yon machin w ap vann 6000 dola alèz wi baz. Machin nan te gentan boule deja. Yo pa ba banm menm plak machin nan gentan fè. Non monchè, yon plak resan k ladan l monchè, yon nouvo plak la k ladan l monchè. Se te plak ansyen menn. Ban mwen pou 3200. Non, pa fè sa monchè. Si w renmen machin nan vre, si w deside pran l nan men m, kòm e mwen k vin ofri w li, ban m 4000 dola pou li. Jis bò isi a, si w menm, gade jis kote w rete. Ou ret jis la, ou desann anba lakay, ou kite blòk lakay, ou desann anba ankò, al nan anba nèt, w al bò kay moun yo kounya la, yo byen bon, yo byen byen bon, mwen menm. Se pa anba, se pa anba tout bagay mwen jere, sa w genlè isi a la, sa w genlè isi a la. Tout wout mwen, e al sot lakay, al ka frè m nan. Al ka frè w la mwen, ou wè gran anwo isi a la, ou wè gran la, ou gen zanmi nan zòn nan? Ebyen pa gen pwoblèm menn m ap ba w 3500 pou li, si w dakò, w dakò, si w pa dakò, ou mèt ale. Kèt! 3500 an pa tèlman bon non menn, men kòm m bezwen kòb la menn, m ap oblije ba ou l baz. Se pou jènman m vann ou li baz. Se pa sa m pa t ap ka ba w machin ki nan 6000 dola wi baz. Wi men machin nan an pàn deja frè m. M oblije ba ou l baz. Men, bon m di w non menn. Paske m bezwen kòb la anpil. Kilè w ap ban m kòb la la menn? Monchè, dèle a se 3 jou m panse m ka jwenn kòb la pou m ba w. Ah, pa fè m fè kòve non, m p ap mennen moun sou li ankò non, apa wè. Ah, pa fè sa. Non. Moun wi ak non wi. Non, sa vle di m bezwen kòb la, m pa nan mennen moun sou li ankò. Si fò w ratifye m m ap jwenn kòb la nan men w sou 3 jou a, pou m ka regle tout sa m gen pou m regle. Pase m p ap ka ranje machin nan, m p ap la menm. Se sa k fè m oblije gaspiye l menm. Men w ap ka ban m transfè? Oh, machin nan e sou non m li ye menn. E sou non m pa m te voye machin nan. Machin mwen li ye menn. Men pa gen pwoblèm, dèle 3 jou, m ap annik, m ap pote 3000 dola ba ou. Non, pa desann sou. 500, lè w ap ban m transfè, m ap ba w 500. Ebyen m ap tou ba w transfè nan menm jou a menm. Menm jou pou m kòb la, menm jou a m al ba w transfè menm. Pa gen pwoblèm non menn. Fin kèk pipi. Bagay la te vin dwòl wi. Avan yè, m tande Ton Plim e Pòtoprens wi. Yo voye l. Ton Plim al Pòtoprens? Enhen. Anben, e ou k plis bat li wi. E pa ou k plis bat li? Ou te bat li fò wi. E pa ou menm ki plis bat li? Oh, nou konn bat moun. De jou m fè deyò a zòn nan fon ti chanje wi. M ap desann non la. Ou konnen m ap swiv ou mwen. Pandan m pa la, pousyè fè tout sa yo kapab nan vil la. Ok, n ap pale, pa gen pwoblèm. Antre wi nan vil la. Oh, vè a pa gentan vini? Oh, kouman w ye gason? Ah, pa nou la, sa k pase? Ah, pa nou, nou pa Mezanmi, figi a fre wi. Ah bon, ou konnen. Ou konnen, Pòtoprens lan menm, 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 se pa menm jan avè lè w bò isi w nan bouk la, w fatige twòp. Monchè, m panse w t ap fè plis jou anlè a. Bon, ou konnen, wè m t al wè timoun yo. Gras a Dye, m wè yo. Mwen menm tou, m pa twò pi mal. Kounya la, kounya la m ka ri wi. M kòmanse geri la mwen. Wè la, gade la ou wè. Pa tèlman mwen fò. Gade la. Mwen menm, mwen menm. Gade la ou wè la. Kounya la m ka ri wi. Yo pa bat mwen ankò non. Si l t ap tou bat mwen, li pa t ap tou touye m nèt. Lè l t ap bat mwen. Kounya la li ban m vag. Kounya li te gentan fin bat mwen, li ban m vag. Kounya la e ou k rete wi. M pa rete m. Si e bouch ou k chape krache sou lestomak ou de twa fwa e pa rete m. Sèl mawon pou mawon la pou yo bliye w wi. Bon yo voye tonton plim ale kounya la e pa touye yo pral touye w nèt. Pa rete m. E pa touye yo pral touye w nèt. Yo pap jwenn mwen. Aah yo voye tonton plim al pòtoprens se pa pou yo ka touye w nèt. Lè fini si ti gason ton plim nan pat banm vag. Ou panse l pa tap gentan vin dèyè m lakay la jan kòmsi li te vin dèyè papa m nan e pa paske li banm vag. Li te vin dèyè m lakay mwen mwen menm ou pa wè se veye l veye m. E pa veye l veye m anba la l kenbe m non men sa l fè m. Li tap vin dèyè m trèk pepe paske l banm vag avèk li pè. Li pè. Sèl sa m bezwen. Li pa pè pou mwen se pa nan menm bagay nou ye. Sèl sa m bezwen m gen pou m jwenn avè l menm. Banm gad pra. Pou m di l banm ti grenn nan. Ok, ok, ok. Alò m pa twò pi mal. M tounen ankò pou yo rebat mwen. Ah, tèt chaje, men pa pè a m pap ba w manti. M kenbe tchou ak Pepe, ouvè m ouvè l anba baton. Ah, ou pa bezwen di m, ou pa bezwen di m. Depi sou jan, sou vitès m konnen w te deplase la m te wè, sou jan tchou ak Pepe, depi w wè la, e sèl Dodo a m poko ka twouve. Dodo a li menm, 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 li gon ti sans malen. Dodo a gon ti sans malen. Li genlè kite zòn. E m garanti w papa sa, m ap tou fiziye l, fin avè l plat. An palan de Dodo a. Li pa wi banm ti grenn nan kiyè non. Bon bon mwen menm mwen menm m pa goute mwen menm m pa goute m pral ba ou lè kisa m pral ba ou a. Ou pa ka banm de twa grenn lage nan pòs Se lè se pa nan menm bagay visye sa la anben si w t al dèyè mwen y ap ban mwen kaze Sonia yo t ap bat mwen. Mwen m afè sè Sonia sa sa se lè m fin m fin mete tout bagay nan plas yo lè m fin jwenn a ti gason tou plim nan pou m di l si l manyen m frè m n ap tire l de pye long. Lè sa m ap ka fè street anba sa. Mwen street anba pa pou mwen. Ban m de grenn pran m ale non. M pa kwè ti yon grenn m pa kwè ti yon grenn ladan l la. Yon la l pa menm ase pou yo fè manje a la menm. M pa kwè ti yon grenn ladan l la. M kwè ti ou k ap fè l. Enben menm ke mwen k ap fè l, m pral retire yon grenn ladan l. M pral retire ladan l lajan l ye a la. Ou pa tann ale wi. Li poko kwit, ou poko ap fè manje a, m t ap tann li. Non, ou pa bezwen tann manje a, depi m pral lakay, depi m pral lakay ou ansanm avè w. Menm ke pa gen manje ou di m pa bezwen ale, menm ke gen manje ou di m pa bezwen ale. Ou toujou ap fè yon fason kòmsi pou m pa al avè w, ou mèt n al lakay ou, ou mèt n ale. M prale. M ap tou soti wi. M prale. Ann ale non, m ap tou soti nan baryè a la wi. Ou pa bezwen touye li, ou pa bezwen nan tout bagay sa. E timoun bouk la. E misye k ba w plis kou papa? Wi, Dodo ban m anpil kou. Dodo bat m anpil. Ah. Ebyen sa nap fè la m pa fè anyen non kisa wap fè wap rantre oubyen wap fè yon chita? Ah bon m pral fè yon poze mwen, m pral fè yon poze mwen. Bon kote w la la m tèlman fatige, fatig machin nan, fatig machin nan. Monchè, Ebyen, kòm atè a, bon, m pa konn atè a fre, men m pa konn si l ap bon pou ou, papa. Atè lakay pwòp. Soti m soti a la pousyè fè tout sa yo konnen nan lakou a. Papa m pati. Pito l ta ret la, l ta ede m fè sa. Li pito pati. Tout ti gason renmen pati konsa. Kòm pou m vin fè manje a la, m ap pati mwen menm. Apre sa, lè m tounen ma jere afè manje a. Si w ap sòti, kite m la. Non, n ap sòti ansanm, m ap tou al avè w. Si w pa prale, nou madann rete wi. Madann chita. Non, e youn rete oubyen youn ale. Swa m ale oubyen w rete. Si w ap sòti, sòti m ap ret la. E si pra boule? E lè w rete? M pa ret la, m e ka patnè m. Aben, lè m konn nan wout ansanm avè w a de, ou pa konn di m al lakay mwen? An blag! Al lakay ou tou. An blag! Al lakay ou tou. Lè fini ankò, depi lè m bagay la la, depi lè m bagay la la. Gade la, m poko menm fin bon menm. Se jodi a la ou resi pase la. Kounya la ou bezwen ret la. Ou genlè panse se dè ti manje w la m vini. E ou m te vin wè, e malandren. Ou panse kounya m ta ap fè kòb, sè m isi ap fè manje ti lòt la sèt jounen. Kòm ou se patnè m pou m pa fè w wont, m di w m ap pran de twa grenn pra m lage nan pòch mwen, m fè lawout. Ou pa bezwen, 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 ou pa bezwen konte sou, ou pa bezwen konte sou li, li pa menm ka fè sa menm. Ou pa bezwen konte sou li, ou mèt ann ale. Ah pitit gason mwen kote kote Fendi. Ah Fendi a te la wi, li fon vire, fon vire la. Fendi ap brase kòl nan bouk la, m bat li. Ah ou konnen, fon vire. Bon se talè lap parèt wi. Lè m di w Pòtoprens lan son lòt bagay la, son lòt bagay wi Pòtoprens lan. Monchè. Ou mèt ale anba solèy cho sa la, m pap fon pa, m poko menm fin bon menm, ou pa wè? E se m mande w pou m pati avè w. Ou pa wè, ou mèt ale. E se m mande w pou m pati avè w. Ou mèt ale, depi lè m malad la la, ou atake wonsi, kisa ou janm fè anyen? An men e paske wonsi m ye k fè m chwazi antre la m vin wè w. Anben, anben, a kisa, a kisa w vini? A kisa w vini? Nou bat moun a nou, nou bat moun a nou de. Nan tretman la. Hein. A kisa w vini? Mwen m rann nou sèvis m vin wè w. Nou bat moun a nou de. Nou bat moun a nou de. Ou pa ban m de twa grenn pra m lage nan pòch mwen m fè lawout. Sa, sa, li, sa ka fè anyen? Ou mèt ale, ou mèt ale. Sa pa ka menm fè anyen menm ou bezwen de twa grenn. M te pran, m pran ladan mwen menm. Bon l pou mwen, bon l pou mwen m pè pran ladan l. Yo li pa pou ou sèl ak mete l nan visye. Visye. Ou mèt ale. Bon visye. N ap wè wi. Oh, salut Fendi. Bonsoir. Kijan w ye? Anfòm wi. Oh, moto bèl wi cheri. Mwen pitit, moto a pa mwen non, yon vant fè mal ap pase la, m gon vant fè mal ap banm fon apre. Depi kilè vant fè mal sa sou ou la? Depi avan. Oh, m ta pran ti apl pou moto la cheri. Fendi, m ap ba w manti menn, m wont anpil wi avan. Gen la. M la. Kote w te ye la Dodo? M te fon alwèt ak Pepe. Mwen ou pa wè m pap pati, gade m ap fè sa la, m bezwen moun ki pou ede m. M pa ka jwenn. Toutan w ap pati. Men, chita pa bay non. E vini m bezwen w la wi. A ou fè m la. Ou m bo manje sa ba Joseph pou mwen. Poukisa? Ah bon avan yo fè m desepsyon mete m deyò lakay. Yo fè m nève. Poukisa m pran nève la si m santi m pa. Jan w t ap pale a m nève. Ah fè m di bòt m ap baw manti m tolere w anpil menn. Ou poko fasil, ou poko fasil pou m ka renmen w paske san ou menm m pap santi m alèz non menn. Bon m pa renmen w. Ah kouman w pa renmen m nan? Ou wè lè m bò kote w m santi m yon lòt vi menm. Mwen lè m bò kote w m pa santi anyen. Oh fè m di poukisa? Ou ban m bot manje bay Joseph? Wi. Pou li ou te fè l? Wi e pou li m te fè l wi. Kounya la, papa m annik ap pati li ba w fon manje pou nou la, ou gentan wè pou ta bay Joseph ladann nan? Kòman m pa ba li ladann nan? Li pap manje li menm, sèl ou pou manje a e papa m? Kote Joseph? Si Joseph te bezwen manje, ou t ap wè l li pran met nan kay, li t ap plase avè w pou fè manje ba li. Si w wè l ka kite w la, ou pa gen afè kòmsi w pral nan fè manje voye bay. Dò ou pa gen anyen pou di m, m jòp pot manje a ale pote l ale m. Lè fini, L ap tann manje a lè fini sa k di w Joseph vle? Li vle. L ap manje. Ban m eliminasyon bebe. Non m pa renmen w. Wendy, Wendy wè, kote ou mèt di m tout sa pou m fè pou ou menn paske menn san ou m pa santi m Ki tout sa w panse w ka fè mwen? Oh, dayè m ka fè tout sa k depann de mwen pou m fè w ere menn. Bon, pa ere pou tèt ou ap fè m ere. Sa k di w sa fè m pa ere pou tèt mwen? Depi jan yo pa ere pou tèt. Non, ou pa konn anyen de mwen, m ka pase mizè pou tèt mwen epi tou m ap ekonomize pou tèt mwen. E vre, depi kilè gason nan bouk sa te bon konsa? Oh, oh, men pou ou menm m ka fè nenpòt bagay. Bon, n bon konsa n pa janm jwenn yon fanm. Oh. Paske m pa t bezwen, m pa t janm bezwen lòt fi non mwen menm. E de ou m te toujou, e ou menm m te toujou wè devan mwen menm. Mwen ba yon ti manje k ap fèt. Ou gen wè pou ta bay Joseph. Talè kounye a la ou pral antre nan bay vwazinaj manje tou wi. Men vant ou pa plen fò w ap plenyen. Vant ou ap plen wi. M gentan wè sa wi. Talè ou pral nan kòmanse lonje ti bòl sou tèt lantouraj, bay vwazin. Ou kòmè men sa wi. Mwen, w t ap jwenn avè m tou. Men w ap al pote l. Lè m ba ou l w ap al pote l. Kendy, but men m p ap ba w manti men. Sa se yon jan men pou mete nan vi w men. San ou menm m p ap santi m ap viv non mwen menm. M te mèt te posede lò avèk dyaman, san ou menm m pa santi m ap viv. Vre? Wi. Bon, w p ap janm posede l. Poukisa m p ap janm posede l la Kendy? W ap wè mwen al tiye tèt mwen cheri. Oh! W al touye tèt ou poukisa? Ou menm, si m pa gen ou, m p ap viv vre Kendy. M pito fè tout sa k nesesè nan vi a menm pou tout sa w bezwen pou m ba ou l menm. Tout sa w vle pou m ba ou l. Nou menm gason nou tèlman bay manti. Ou ta pral touye tèt ou pou mwen. Franchman Fendy m ka fè sa. Tout sa w di m fè Fendy m ap fè l pou ou. Jis tande m cheri, konprann mwen. Konprann mwen baby. Pa kwè. Ou pa kwè baby. Ok. Jis renmen avè m epi tou w ap wè tout sa m di yo se manti m ap ba ou. Premyèman m te gentan di w m gen mennaj deja. Ah. M p ap ka renmen avè w. Mennaj la pa pwoblèm pou mwen cheri. Paske renmen m renmen w. Sa w gen w ap veye konsa? Ou fè m manke tonbe nan chodyè a. Non genlè e pou mwen retire l. Ay m wè w veye l twòp. E manje a bon pou tale mwen ba Joseph wi. Ebyen ban m di w. Sa e te manje Joseph? Nan men e pou ou m te fè l? W ap fè yon bagay mwen fin di. Kòm ou di w renmen m, pa vre? Anpil, anpil cheri. Anben ok. Kòm papa m pa la, lè papa m vini w ap vin kot papa m, w ap vin mande papa m. Oh, tout sa fin di pou m vin kot papa w. Wi. Sa vle di pou m moutre w ke m renmen w. Wi, fò w vin kot papa m. Kilè menm? Lè papa m vini. Kilè papa w ap vini? Ou konn pase lakay la. Yon lè pandan w ap pase konsa w ap wè. Enben pa gen pwoblèm cheri. Demen w ka pase oubyen pita tou. Pa gen pwoblèm baby. M ap pase. Ou ka pase. Men sa w ap fè w pa pral lakay ou la? Ou pa ka ret la non cheri. M prale, m ap fè yon ti tan apre sa m prale. Ebyen ok Fendi. Pase bòn jounen cheri. Dakò. M tou malad malad mwen deja ti gason ap vin pale m de renmen. Mwen m jire m pa bezwen nèg nan bouk la. M ap voye w manje ale pou w ap veye. Sa bon. Pa konnen m ap met ti kal ladan l ankò. Pote l ale mwen wi, lè w vini w a pran pa w la. Ou pa ka tou ban m pa m? Non, si m ba ou l, ou p ap tounen ankò. Ou mèt pote l ale mwen apre sa lè w vini m ap kite pou ou. Pote l ale mwen. Ban m tou kenbe kiyè m. E pa ou m bay non sèlman. E pa pou m vin manje? Fè rapid wi, m ap kite pa w la pou ou.